Nan videyo sa, m vle reponn plizyè zanmi k ap pale. E lè m di ke Anie Alerte fè Zénith de Paris avèk Tabou Combo, mwen gen nan nou ki fache. Anie fè l. Anie te mèt fè 45 segond sou sèn nan avèk Tabou Combo, l rete nan achiv li. Ban m repete sa m sot di ankò. Anie te mèt te fè 45 segond sou sèn nan sèlman avèk Tabou Combo Zénith de Paris, li rete nan achiv li. Klass pral jwe Adidas Arena la. Kèlkeswa mizisyen k al avèk Klass yo, ou Klass te envite on moun vin jwenn li nan Adidas Arena a, li fè l tou. L ap rete nan achiv li, li ka rale l nenpòt lè ke l vle. M ben poukisa gen tout pale anpil sa, m ben poukisa gen tout plenyen sa. Bon m di l, li fè l, nou wè l, e pa fè l fè l. Afè n ap di ke li e entèpretasyon l t al entèprete. Pa gen bagay konsa, li fè l, li rete nan achiv li, li ka rale l nenpòt lè pou l di ke l fè Zénith de Paris avèk Tabou Combo. Sa se klè, pa gen deba sou sa. Mwen gen moun k ap joure, sote ponpe, afè pa nou. Afè pa nou. Mwen lè m ap pale de Annie, nou vin anba live mwen, ap rale Bedjine, ap joure, bagay. Mwen, èske n janm wè m pale mal de Bedjine? M pa janm pale mal de Bedjine. Nou poko janm vin la pou m di w bagay ki mal de Bedjine. Al gade nan tout videyo ke m fè yo, si n janm wè m pale mal de Bedjine, si n janm wè m mansyone non Bedjine. M pa fè sa. E nou menm nou vin la n ap joure, depi moun ap pale de Annie, nan sa nou pi fò, se vin joure moun nan. An se ke moun pa ka pale de yon atis menm, se ke nou vle fòk moun nan, se atis pa nou an nou vle pou l pale. Kote w konn tande bagay sa? Sa vle di se nou menm k ap oryante moun pou n di moun yo men ki atis pou n pale, men kisa pou n fè. Non, pa gen bagay konsa. M ka pale de nenpòt atis. Nenpòt atis ke m vle m ka pale l. Ben, poukisa tout fache sa? Ankò yon fwa m ap di nou sa, Annie fè Zénith de Paris avèk Tabou Combo. Nou mèt sote ponpe, fache, joure, li fè l, li fè l, li fè l nèt. Epi pa gen deba sou sa. Epi n fini. Mèsi tout moun, se te yon plezi.